Dènye okazyon, ok. Sot dezòmè, se dènye okazyon m ap di, e live sa se efektivman dènye okazyon. Dènye okazyon pou kisa? Si w konekte, si w branche, ajoute yon kòmantè, m ap di w dènye okazyon pou kisa. Dènye okazyon pou w rantre nan gwoup Facebook sa ki rele Koneksyon. Yon gwoup kote ou ka konekte avè m. Gwoup lan rele Konesans ak Omelus. E jodi an se premye seyans kesyon repons ke m pral genyen. Premye seyans kesyon repons. Donk si w konekte, si w branche, ajoute yon kòmantè kounya oubyen si w ap gade live lan oubyen replay lan, ajoute yon kòmantè kounya. Ban m di w, dènye okazyon, w ap wè jan m ekri l nan videyo an, anlè oubyen anba, nenpòt kote w ap gade videyo sa, oubyen live oubyen replay. Dènye okazyon pou w rantre nan gwoup lan jodi an, kounya, pou w ka patisipe nan seyans kesyon repons ke m ap fè jodi an. E ban m yon ide de kisa m pral pale lè w branche nan seyans kesyon repons ke m ap fè aswè an. Se aswè an, ban m di w, la mwen vandredi 26 avril 2019. Mwen Petyonvil, Ayiti. Talè m te Senmak, kounya m Petyonvil. M pa konnen ki kote w branche, ki kote w konekte, nan ki vil ou ye. Nenpòt ki kote w branche an, m ap envite w rejwenn gwoup lan kounya, paske pita, ok, jodi an 26 avril 2019 a 9 è nan aswè, lè Ayiti oubyen lè New York, oubyen nenpòt kote w ta ye sou tè an, Eastern Time, 9 è aswè an, m ap live, m ap òganize yon seyans kesyon repons. M ta sipoze gen yon envite, m gen pou m gen konfimasyon si l ap vini, si l p ap vini, hey, m ap avèk ou kòm envite, se ou k ap envite m. M pral ba w de kisa m pral pale. Bon, m ba w, kisa m ta pale w anvan? Ok, èske w renmen fim? Paske gen yon fim ke m gade yè swa, m ap pataje avèk ou e yon seri de enfòmasyon ke m jwenn nan fim nan. E èske jodi an, wi, 26 avril, se jodi an, Marvel, Walt Disney sipoze lanse, alò, Endgame, Endgame, Avengers Endgame. Se jodi an l ap sòti, l sòti deja. So, m pa konnen si w al gade l nan sinema deja. Ey, ban m pataje yon ti enfòmasyon avè w. Pa di tout moun sa. E pa di, yon seri de moun pa di yo sa. Ok, m gade l deja. Ok, m gade l yè swa. So, si w konekte nan gwoup lan, m ap di w kòman sa te pase. Epi m ap pataje avèk ou, mwen menm, youn nan pi gwo leson ke m aprann nan fim nan, men pi gwo leson ke m aprann espesyalman de konpayi ki fè fim nan. Ban m di w, pandan 10 lane, yo fè, m kwè, 22 fim, ok? E pandan 10 lane, ou wè yo kenbe atansyon moun yo. So, m pral pale de sa. M pral pale tou de number one killer of your business. Premye bagay nimewo 1 ki ka kraze biznis ou, espesyalman si w se yon moun ki gen biznis, oubyen, paske m ap gade mwen menm, m pral pataje avèk ou eksperyans mwen, e biznis ke mwen te ouvri ki kraze oubyen ki pa mache. Ok, nou pral konekte kesyon repons, pa bliye se ap yon seyans kesyon repons. Si ou menm ou branche, si w konekte live, ban m di w, m ap envite w poze kesyon, nenpòt kesyon ou ta genyen, ok. E gen 3 bagay ke m ka pa pale de li. Petèt nan yon lòt live, e petèt avèk lòt envite m ka pale de li. E men nan live jodi an, gen 3 bagay ke m pa pale de relijyon, m pa pale de sèks, m pa pale de politik. Ok? Men tout lòt bagay yo, espesyalman si w se yon moun ki nan biznis, m pral pale de yo. Nenpòt kesyon w ta genyen. Kisa k ka kraze biznis ou? E poukisa biznis ou pa mache? E ban m di w, youn nan bagay ke m ka, petèt ou k ap di tèt ou, ok, kiyès Johnny ye? M pa menm konn Johnny, kiyès ki Johnny? Èske se yon milyadè? Èske se yon milyonè? Èske, poukisa pou m fè l konfyans? Poukisa pou m tande sa l ap di m? Ki otorite ke l genyen? Ban m di w, pita, m envite w, m fè w pwomès lan, e m ap pran responsablite m fè w youn nan pi gwo pwomès ke pèsonn moun pa janm fè w. Pita, si w branche a 9 è, w ap aprann enfòmasyon, estrateji. Epi gen yon lòt dimansyon ke m ap envite w pase avèk mwen. E ban m di w, nou pral konekte, si w rantre nan gwoup lan, lè w konekte, w ap enfòme de tout sa ki ap fèt nan gwoup lan, de pwogram mwen genyen k ap sòti, e 3 dènye mwa sa yo, e youn nan enfòmasyon m poste anpil se, oubyen lè m jwenn yon moun epi m ap pale avè l, moun ke m konnen deja, epi m di l m gen yon albòm k ap sòti, epi sa fè yon ti buzz, pa fè gwo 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 buzz tankou w wè lè atis yo ap sòti yon albòm non, men m di moun yo sa. So m ap gen pou m ba w plis enfòmasyon sou albòm m genyen k ap sòti an. So n ap pale de fim, n ap pale de biznis, n ap pale de albòm mwen genyen k ap sòti an, n ap pale de mwen, n ap pale de ou tou, n ap pale de kesyon ke w genyen. Dènye okazyon, m di w, dènye okazyon pou w rantre nan gwoup lan se kounye a. Li pa demen si Dye ve, li pa aprè demen. Li pa 2 jou aprè, ban m di w se kounya, si w ap gade live lan kounya, al klike kounya sou gwoup lan, rantre, paske aswè an a 9 è nou pral chita, nou pral fè gwo pale, tande. Chak live ke m konn fè yo, 3 minit, 5 minit, 10 minit, dèfwa m konn fè 20 minit. Se, ban m di w, bagay rapid, on sijè, men nan live pita, ke m ap fè, malerezman m p ap ka fè l gran piblik, gen enfòmasyon ke m ap pataje avèk ou, m p ap ka pataje yo a gran piblik. E ki kote m jwenn enfòmasyon sa yo, kiyès mwen ye, ki eksperyans ke m gen, èske m milyonè, milyadè, so, ou di, ok, m pral tande yon milyonè, milyadè k ap pale, paske ou ka di tèt ou, bon, w tande yon moun ki gen gwo rezilta, epi se sa k ap ede w gen gwo rezilta. E se yon bagay ke m ap konseye w fè. Men kiyès mwen ye? Mwen se yon chemen, e ou menm si w konekte avè m, si w fèk konekte avè m, petèt ou ka, gon bann bagay ke w pa konnen sou mwen, e pita m ap envite w re rantre nan gwoup la. M ap envite w rantre nan gwoup lan kounya. E pita m ap envite w swiv live la. Gon bann enfòmasyon ke w pral konn de mwen. Men sa m ka di w sou mwen kounya, se, mwen se yon chemen, e moun m ap swiv yo, moun mwen konekte avèk yo an, mwen gade nan sa yo pataje avè m, 2 a 3 enfòmasyon, estrateji, avèk fason pou m enplemante enfòmasyon epi estrateji sa yo, pou m reyalize yo, ke m kòmanse fè, ban m di w wi, tout sa yo pataje avè m nan, m wè 2 a 3 ke m kòmanse aplike, m wè rezilta ke m genyen. Ey, ou wè jodi an, ban m di w, sa gen, m ka di wi, 1 an de cela, ou wè telefòn sa m pa t ap janm pran l oubyen ekipman sa, m pa t ap janm pran l ap pale avèk ou konsa. M ta oblije pran yon fèy long epi m gade, epi m ap li l, m ap li l pou pa. Jodi an, 1 an aprè, e mwens, plis ou mwens, m ka fè l. Èske se sa ou pral aprann fè? Èske se sa m pral aprann ou fè? Èske, non. Konekte, si w se yon moun ki nan biznis, si w gen moun nan biznis, si w enterese fè biznis, e sa ka rive w se yon pwofesyonèl, wi m se yon pwofesyonèl tou, donk pita m pral ba w plis enfòmasyon sou fim nan ke m te gade a, sa w ka aprann de fim sa. Si w se yon moun ki nan biznis, youn nan premye bagay ki ka kraze biznis ou. Ki lòt bagay nou pral pale ankò? Nou pral pale de ou menm, nou pral pale de kesyon ke w genyen an. Tande, dènye okazyon, dènye fwa m ap di w sa, m p ap di w sa ankò. Sa w ap tann, klike kounya, ban m kite w ale, al klike kounya sou videyo an, sou lyen an. Wè, w ap wè m mete yon lyen gwoup lan nan paj sa a, e si w pa wè lyen an, si w pa ka rantre nan gwoup lan, tounen anba videyo sa a, espesyalman si w ap gade live lan, oubyen si w ap gade replay lan. Si malerezman ou t ap gade replay lan epi w ta rate seyans kesyon repons sa ke m ap fè aswè an a 9 è, vandredi 26 avril a 9 è, m pa konseye w rate l, m pa konseye w rate l, ban m di w, pran l, men si pou yon rezon ou pou yon lòt ou ta rate l, ou ka toujou tounen sou live sa, rantre nan gwoup lan, si w pa wè lyen an, m pa met lyen an nan videyo sa, mande m lyen an, e si w ta rate l, Youn nan kote ou ka jwenn, e sèl kote ke w ap jwenn replay seyans kesyon repons ke m ap fè an, se nan gwoup la. Ok? Donk rantre kounye a, pa tann ou rate l, pa tann ou di non m ap tann 2 jou, 3 jou aprè. Li gratis kounye a. Ban m fè yon dezyèm gwo pwomès. Ou wè? M fè yon dezyèm gwo pwomès. Nan mwens ke yon lane, gwoup sa a p ap gratis ankò. Ok? Li p ap gratis ankò. Paske mwen vle konekte m avèk yon seri de moun e rive ede yo gen rezilta ke yo bezwen, espesyalman moun ki nan biznis. Ok? So, ale kounye a, ban m kite w ale. M gentan pale twòp. Ban m di w, m pa sot 10 minit la. M ba w randevou pou yon lòt videyo. Tande, lòt videyo ke m ap fè an se aswè an 9 è. Al branche kounye a. Klike rantre nan gwoup lan. M ap apwouve. M ap apwouve w kounye a. Ban m di w, lòt moun yo m pran tan gade, analize. Lòt moun ki nan ekip mwen, ki ap gen pou rejwenn mwen nan ekip mwen, ap gen pou pran tan analize. Men ou menm, se sa, si w rantre kounye a, Kounya, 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 m ap apwouve l kounya. Pou mwen, pèsonèlman, m ap apwouve l kounya. E si w rantre kounya, otomatikman ou fin rantre, ekri m anba videyo sa a, pèsonèlman, pou ou menm, pèsonèlman, m ap pataje nimewo telefòn mwen ansanm avèk ou. Epi n ap ka konekte sou WhatsApp tou. Oke? So, kesyon ou ta genyen sou videyo sa a oubyen sou lòt videyo ke m fè yo, ajoute yon kòmantè. Epi pataje videyo sa a pou lòt moun ka rantre tou. Oke? Donk, si w jwenn yon bon bagay, e bon, m ba w garanti ke w pral jwenn yon bon bagay. Bon, m di w, m ap souke telefòn nan, men m ba w garanti ou pral jwenn yon bon bagay. Randevou pou live lan aswè an, 9 è 26 avril. E si w ap gade replay lan, rantre nan gwoup lan kounya pou w ka gen aksè avèk replay seyans kesyon repons ke m ap fè aswè an a 9 è 26 avril. Mwen Petyonvil. Hey, ann rete konekte. Babay, a la pwochèn. Epi, hey, Johnny Omelus, konekte avè m, paske nou pral grandi ansanm, nou pral avanse ansanm. Epi, konesans ak Omelus, Yes. M ap tann ou. Bye. À la prochaine.